Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ pa w la, Danto X, ki antre nan kay la. Pou jodi, e madi 3 desanm 2024 la, ki pot boule kraze panktou pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi fanmi, zanmi, ankò yon fwa, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. E byen petèt, bon, e ekonomikman, nou ka pa anfòm, men, e avèk jan jwèt la ye an, nou ka pa ka fè kòb, men kanmenm, fòk nou kenbe moral nou wo, nou pa ka kite bòlèt la blaze nou. Ebyen, yè ki te 2 desanm nan, nou te lage kò nou nan lotri a, kote ke nou te arive fè 2 dezyèm lo, e nan 63, ki te fè 2 kabès, malgre se yon boul nou t al reveye ankò ki pa monte, epi nou te vin gen 15 ki te parèt. Ebyen, yè nou pase sèlman a 2 dezyèm lo, yon dezyèm lo maten, yon dezyèm lo aswè. Maten an la, nou pral foure tout kò nou nan bòlèt la la pou nou leve yon 2 lo, yon maryaj, yon loto. Tande byen. E ou menm ki tonbe sou videyo sa, zanmi m, pran son, pran ton. E boul nou gen ki pi cho la, se 43, 34 43. Tande byen, boul nou gen ki pi cho, 34 43. Sa vle di se boul ki a 100% ki dwe parèt. E sa fè jodi a la, m p ap lage nan VIP paske gon grenn boul ki yè swa, m jwe pou tout kòb mwen ke m te panse ki t ap monte, ki pa monte. M ap swiv maten an la pou m wè si nèg yo p ap ban m yon 2 lo, yon 3 lo. Lè m fin fè yon 2 lo, yon 3 lo maten an la, nan tiraj midi an, epi pou m al sakaje VIP an aswè. Paske, e analiz, gon analiz, gen gon analiz ki bay 0 2 yè. M te sipoze bingo nan 0 2. Gon analiz ki bay li yè, m pa t jwe avè l. E 35 ankò, m pa jwe avè l. Men maten an la, m pral swiv menm analiz la pou m wè si m p ap jwenn. Pou m wè si m p ap jwenn non 2 lo tankou yè. Ebyen, m deja di w premye boul la ke nou genyen an, ki pa lòt ke 34 43. Dezyèm grenn boul ke nou genyen, ki pa lòt ke 17. 17 71. E maye 17 43, se trè bèl maryaj. Pa neglije fè l. Epi, m vin bare 43 avèk atraksyon l. Atraksyon 43 ki se 43, gen atraksyon ki se 58. Konprann non? Ki se 58. Men, m vin bare l ansanm avè l. 58 kòm twazyèm boul. Sa vle di, wè maten an la. Maten an la, nou ta sipoze ap fè kòb depi nan Georgia. Wè, m konn di analiz yo pa tèlman i parèt klè pou Georgia. Men maten an la, nou ta sipoze ap fè lo depi nan Georgia, frape Florida, epi n ap vanse. E maten an la, yon moun ou kapab fè maryaj, fè maryaj. Yon moun ou kapab fè loto kat, fè loto kat. Se maten an la, nou sipoze fè yon kòb. Yon kòb ki gen non. Sa fè m di w maten an la, m p ap lage nan VIP pou m swiv yon bagay. E lè m fin bingo, m fin ravaje moun. Epi aswè a la, m pral peze de sèl grenn boul la nan gwoup la. Ebyen, pou dènye grenn boul la, e ki pa lòt ke 21 12, 12 21, pa neglije jwe. Fè videyo a yon fason trè esplikatif. Yon fason pou motive nou, men se pa pou m entimide nou, paske nou konn se aza, se bòlèt. Fòk nou toujou kite yon rezèv, nou pa ka pete kouri sou li. Men, an fonksyon de analiz mwen, m kapab gon fòs ki monte sou mwen. Men, n ap fè maryaj, fè loto kat, bòn jounen.